Bonjou, bonswa fanmi an. M espere nou byen nan lanmou, nan lapè e nan lajwa. Se toujou yon plezi pou m di mèsi anpil a tout sila yo ki deja fè pati de fanmi an. E sila yo ki poko fè pati de fanmi an, ou kapab abòne kounye an e tou klike ti klòch notifikasyon an. Like videyo a e kite yon ti kòmantè pou nou. Mezanmi, se yon grab plezi pou nou antre lakay ou ankò yon fwa avèk ribrik pa w la ki se Ann Bwase Lide. Jodi a, nou gen yon bèl sijè ki enteresan. Pou sela, n ap mande w rete branche avèk nou, n ap tounen touswit pou devlopman an. Ban nou segond. Ay! Dlo se lavi e dlo se la sante. Èske dlo se la sante tout bon vre? Ebyen briyèvman nou pral pran kèlke pwen ansanm avè w afen ke ou menm ou kapab dedwi èske dlo se lavi, èske dlo se la sante tout bon vre. N ap pale de dlo, men kisa dlo a ye menm? Dlo se yon sibstans chimik ki konstitiye de molekil didwojèn e doksijèn. Se yon likid ki pa gen koulè, li pa gen odè e li transparan lè li pur. Èske li bon pou bwè dlo chak jou? Si wi, ki kantite yo rekòmande pou bwè? Nou kapab di ou pou an bòn sante, donk li rekòmande pou yon èt imen adilt pou li bwè an mwayèn 8 vè de 200 mililit dlo, swa 1.5 lit dlo pa jou. Poukisa? Ebyen paske, d'une manière générale, ou gen yon kantite dlo ke ou pèdi pa jou, swa par la respiration, la transpiration et les urines, sa nou rele pipi a. Wi, Master S, ou gen yon kesyon? Ou ka poze l. Wi, enben, mèsi anpil. Avan tou, avan m poze kesyon m nan, m ap di w mèsi anpil, Samuel, pou ribrik sa, paske m pap kache di w, ribrik sa, ladan l m aprann de bagay ke mwen pa t konnen oparavan. Donk, kounye a m di w mèsi anpil. Donk, mwen menm, kesyon pa m nan, m ta renmen konnen ki wòl dlo sa w ap pale a genyen nan òganis mwen. Trè bèl kesyon. E si w pèmèt mwen, m ap pwofite reponn li a tout sila yo ki pral gade videyo sa. Fòk nou klè pou nou di ke dlo a se prensipal konstitiyan kò imen an. Li reprezante 60 pousan di pwa di kò. Ok? Donk, e kantite dlo sa a n ap pale a, li varye toutolon de lavi w. Dlo a vrèman endispansab pou asire diferan fonksyon metabolik nan kò imen an, pami lèkèl nou genyen 4 prensipal fonksyon dlo a genyen. Premyè fonksyon, li gen yon fonksyon de tèmoregilasyon. Kisa l ye? Ebyen, se fonksyon kote ke dlo a, li kenbe tanperati anndan kò w nan yon eta konstan. Li absòbe chalè a, ok, pou answit li libere l sou fòm de sueur, sa vle di moun nan ap swe. Dezyèm fonksyon, sistèm de transpò e d'ekskresyon. Se dlo a ki transpòte nitriman, li transpòte òmon e l transpòte anzim nan san w. Se dlo a ki pote ale oksijèn nan selil yo. E se dlo a tou ki fè ekskresyon de dechè metabolik nan irin, sa nou rele pipi a, ankò yon fwa. Twazyèm fonksyon dlo a ranpli nan òganis ou, nan kò, nan kò, nan yon kò imen, ki se reyaksyon chimik. Dlo a li entèveni nan anpil. ak an pakèt reyaksyon chimik, notamment dans la glycolyse, qui est nécessaire à la production d'ATP. ATP a se adénosine triphosphate, ki se énergie servant à la contraction musculaire. Katriyèm e dènye fonksyon an, ki se composition des articulations et des organes. Ankò yon fwa, se dlo a ki patisipe nan librifikasyon atikilasyon yo, sa nou rele sinovi a. Et des organes du système digestif, nou kapab rele mucus e saliv. Wi, Masters. Yon lòt kesyon? Mezanmi, se pa deranje m te vle deranje w non. Se vre ou pale m de dlo a, ou pale m de dlo a, ou pale m de fonksyon dlo a genyen andedan mwen. Men kounye a, si sa pa deranje w, m ta renmen konnen, konkrètman, nan ki moman nan jounen an mwen sipoze bwè dlo? Trè byen. Nan yon jounen kote ke ou fèk leve jiskaske ou pral dòmi, ok, ebyen gen 5 moman ke yo vrèman rekòmande pou ou bwè dlo. Ok? Donk, 5 moman sa yo, pandan jounen an, yo rekòmande pou bwè dlo. De lè w fèk leve a jiskaske ou pral dòmi. Premye moman an, se lè w fèk leve a menm. Lè w fèk leve a, yo rekòmande w ou ta bwè 2 vè dlo. 2 vè dlo, poukisa? Se pou kapab netwaye òganis ou. Donk li bon pou ou netwaye òganis ou, w ap bwè 2 vè dlo lè w fèk leve. Dezyèm moman, se avan w manje. Avan w manje, li rekòmande pou bwè yon vè dlo. Ok? Se pou kapab, sa ap ede w dijere manje ke w pral manje a. Ok? Twazyèm moman, se au cours de la journée. Au cours de la journée a, yo rekòmande w kapab bwè youn oswa de vè dlo. Sa li menm, se pou w ka toujou rete byen idrate. Ok? Katriyèm moman nan jounen an ou ka bwè dlo yo rekòmande w, se avan ou al benyen. Avan w al benyen. Li rekòmande pou bwè yon vè dlo. Poukisa? Sa li menm se pou kapab bese, w ap bese tansyon arteryèl la. Ok? Senkyèm moman an ke yo rekòmande w vrèman pou bwè dlo nan jounen an, ebyen se avan ou dòmi. Avan w kouche, yo rekòmande w bwè yon vè dlo. Se pou kisa li menm? Sa a, se pou ka lave òganis lan e redwi tout posibilite pou ta fè yon kriz kadyak. Sa trè enpòtan. Mezanmi, frè m, sè m, fanmi m yo, se te avèk anpil plezi mwen te rantre lakay ou ankò yon fwa avèk ribrik pa w la. Se avèk menm lanmou an, menm kontantman an, m ap di mèsi anpil avèk sila yo ki deja abòne sou kanal la, Master SN Todd. Ebyen, m ap tann kòmantè w pou di m sa w te panse de sijè a, e menm pwopoze nou ki sijè ke w ta renmen nou debat nan pwochen videyo a. Ou kapab toujou kontinye swiv nou sou Facebook ak Instagram. E ou kapab swiv nou tou sou kont pèsonèl nou k ap nan deskripsyon videyo sa a. Se te zanmi pa w, se te frè pa w, Samuel. Rete branche e n ap wè trè byento.